Pou n pa manifeste, pou n pa revandike. Pou tout timoun retounen lekòl ak kè poze. Pou tout moun, Ayisyen, etranje. Dèfwa fò nou mete nou nan sitiyasyon Muscadin wi. Fò nou mete nou nan sitiyasyon pou ki rezon? Se vre anpil fwa Muscadin li outrepase limit li wi, li outrepase sa l ta sipoze genyen kòm responsabilite, kòm travay wi. Men tèlman peyi an gen gang, gen delenkan, gen nèg ak vès k ap sipòte bandi sa yo. Anpil fwa w vin nan yon sitiyasyon w pa ka idantifye bon ak move a. Ou pa ka idantifye yo. Ou pa ka idantifye yo. E di w ap voye moun nan lajistis, lajistis la ankò se yon lajistis pouri, santi, kriminèl ankò. Donk ou vin mele w sou ou. Komisè Muscadin dèfwa m gen replik a sa w fè la a. An verite, kesyon pou w ap fè paspò jiska 100 000 goud la, pa t ap gen bagay konsa non. Kesyon vagabon kriminèl, nèg ak vès, biwokrat kriminèl sa yo ap pran nan men de seri de moun ant 25 000 goud. Gen moun ki peye 5 000.